nan 2 atik New York Times mete deyò. Ou wè pawòl sa yo ka kòmanse pale, delivrans peyi Dayiti pa twò lwen. Nan 2 atik New York Times mete deyò, ebyen, 2 pi gwo enmi peyi Dayiti se Lèzetazini ak Lafrans. Èske se vre? Apre Ayiti fin pran lendepandans an 1804, Lafrans pral egzije pou ke nou dedomaje l. Ebyen, an 2004 lè Ayiti ap fete 200 zan libète li, ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide pral mande Lafrans reparasyon ak restitisyon. Ebyen, Lafrans pral konplote pase Aristide yon koudeta terib. Raple nou tou, Lèzetazini fè plis pase 19 lane ap okipe peyi Dayiti. Ebyen, nan moman yo antre nan Bank Santral e yo pran yon pakèt lò ki evalye a 500 mil dola ameriken alepòk, se pa ti koze piti. E se 2 peyi sa yo ki mete Ayiti nan sa l ap viv jounen jodi a. Medam, matmwazèl e mesye, koze yo pa piti non. Rale chèz ou, m pral eksplike w. Avan menm nou rantre nan detay sa a, fò m di w, ansyen prezidan Joseph Michel Martelly nan toumant. Nou konnen gon ti pwovèb kreyòl ki di, olye n pa wè ditou prefere n wè twoub. Martelly ki konn souvan chante, yo pa ka bare m, yo pa ka bare m, dyaspora ki ba li bout teren nan Miami, ebyen, li oblije al debake nan Hollywood pou l al jwe. Adje lavi sa o! Se bagay ki grav wi, lè w ap fè wont sèvi kòlè. E se sou pawòl sa m ap di w byenvini, pandan m ap envite w rale chèz ou chita. Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, san retire e san mete. Bonjour bonswa tout moun kouman nou ye ankò yon lòt fwa map diw mèsi, mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou, mèsi paske w like, mèsi paske w abone e mèsi paske w pataje videyo a sa fè nou plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la pa ezite aktive klòch notifikasyon paw la pou w pa rate okenn videyo se zanmi pa w Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont ayè, e kont sa ki se te, Chouk bwa nan mitan lanmè. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se lonbrik. Ann pati krik krak pou nouvo kont nou genyen. Papa m gen yon kay ki konstwi sou yon sèl poto. Papa m gen yon kay ki konstwi sou yon sèl poto, pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Gwo nouvèl, moun anm yo, byenvini! Se sou TAC 509 ou konekte. Nenpòt kote ou ye, depi w se Ayisyen, ou dwe konn tout sa k ap pase ann Ayiti kou aletranje. Pa bliye abòne, kòmante, layike, pataje videyo a pou travay la kapab avanse zanmi pa w Fouco. Medam, matmwazèl e mesye, jan ke m te anonse w, New York Times frape fò. Nan 2 atik li mete deyò, ebyen fò m di w, 17 desanm 1914, Marin ameriken franchi nan Bank Nasyonal nan peyi Dayiti. Lè yo antre, y ap soti nan aprèmidi, yo soti chaje kou legba, ak yon seri de kès ki fèt an bwa ki chaje ak lò. Valè kagezon an te evalye alepòk a 500 mil dola ameriken. E 500 mil dola ameriken an 1914, se pa ti koze ki piti non frèzesè, raple nou. Ebyen, yo transfere lajan sa yo nan bwat yo, nan yon charyo jiskaske yo rive sou kot la. La ki te gen divès sòlda ameriken an sivil ki te poste. Imedyatman yo rive, yo pran bwat sa yo, yo ale ansanm ak yo. Kèk jou aprè, lò sa yo ta pral repoze nan yon chanm fò nan yon bank Wall Street. Ebyen fò m di w, fè sa yo ki dewoule an 1914, fòs lòd ameriken yo pral okipe peyi Dayiti pandan 19 lane. E se youn nan pi long okipasyon militè Etazini. Aprè yo fin deplase kite peyi a an 1934, divès finansye ameriken kontinye kenbe kòdon bous yo nan peyi a pandan 19 lane. Etazini ki prezante envazyon an kòm yon nesesite Ayiti se yon peyi pòv, si l pa pran kontwòl li, yon lòt pwisans kapab fè l. Selon sekretè deta alepòk ki se te Robert Lansing, ekivalan avèk yon minis afè etranje, okipasyon an se tankou yon misyon sivilizasyon k ap pèmèt nou mete fen ak anachi, sovajri, opresyon. E selon divès ekriti li, ras afriken an pa gen kapasite òganizasyon politik. Adje lavi sa o. Nou sòti lwen wi. Nou sòti lwen wi. Apre divès deseni, korespondan diplomatik yo ak divès rapò finansye montre ke gen yon lòt aktè ki t ap maniganse plan l epi pouse Lèzetazini pran kontwòl peyi Dayiti e pran tout richès peyi a. Wall Street, patikilyèman bank jounen jodi a ki vin transfòme an Citigroup. Ebyen, sou presyon nasyonal City Bank of New York, zansèt Citigroup, Ameriken yo anpeche Franse yo etabli kòm pwisans dominan nan peyi Dayiti pandan divès deseni. Yo kraze palman, yo masakre divès milye Ayisyen, yo kontwole finansman peyi a pandan plis pase 30 lane. Yo pran yon gwo pati al mete nan bank Nouyòk. Lè yo fin ale kite peyi a, ebyen Ayiti vin pòv. Menm moun ki t ap plante latè tonbe nan grangou atwòs. Adje lavi sa o. Fò m di w, nan lane 1935, gen yon sitwayen ameriken ki di, mwen kontribye nan fè Ayiti ak Kiba vin yon peyi kote nèg nan National City Bank kapab fè gwo lajan. Misye se te youn nan kòmandan fòs lòd ameriken ki te antre nan peyi Dayiti. Li te menm bat lestomak li e di, Mwen se yon raketè o sèvis kapitalis la. Sa fè plis pase yon syèk Ayiti ap trennen yon imaj dezas, dezespere, yon peyi pòv ki chaje ak dèt. Yo vòlè resous li yo e anachi yo pa sispann vin dechèpiye l. Prezidan asasine nan chanm lakay li, kidnapin tout kote. Pèp la ap kite peyi a pou al Lèzetazini ak nan divès lòt peyi nan Karayib la. Peyi a pran nan yon spiral mizè san fen. Yon peyi gran pwisans nan mond lan ap vide èd men pwoblèm peyi a pa janm rezoud. Se èd sa yo Ayiti ap pran an k ap soti de leksteryè, ebyen e menm moun sa yo ankò wi k ap vòlè peyi a. Lè fòs de lòd ameriken yo te debake ann Ayiti an 1915, sa fè plis pase demi syèk, yo te bay Lafrans yon gwo pati nan fèb revni peyi a. Ayisyen ki chase Franse ki pwoklame endepandans li an 1804, apre Lafrans vin fè l lamoral pou l dedomaje l e egzije Ayiti peye l. Men frè e sè byeneme, m ap raple m Jovenel Moïse te fè yon deklarasyon dènyeman. Kòman ou te ka konprann nou fin batay pou lendepandans, nou batay pou endepandans, epi peyi ki te kolonize w la vin fè w chantaj, di w konsa, fò w peye m wi, fò w dedomaje m pou m rekonèt endepandans ou non. Nou t ap retounen batay ankò. Batay nou t ap batay. Se swa m mouri oubyen w mouri. E listwa rapòte frè e sè byeneme, pa bliye apre Petyon fin asasine Desalin. Adje lavi sa o, atò nou kontinye ap mete po flè devan pye yon kriminèl ki asasine papa yon nasyon. Apre endepandans 1806, anperè a pral mouri e se asasine yo pral asasine. Apre Desalin fin mouri, ebyen, an 1806, premye eleksyon ta pral fèt nan peyi a. Eleksyon ki ta pral fèt, pa bliye, Henri Christophe, se li menm ki vini aprè Desalin nan lame a. Chèf divizyonè. Ebyen, pa bliye Desalin ki te konn sa l ap fè. E nan zòn nò a, te gen plis blak. Men Desalin, pa t nan koze ti nèg tèt grenn, ti nèg po klè. E l te fè yon deklarasyon. Depi ou pile tè sa a, ou lib. E ou se nwa. Desalin pa t nan kesyon òm de koulè, m siperyè pa rapò a ou menm, non. Henri Christophe, apre asasina Desalin, ki konnen ke l mye plase pou l vin pran tèt peyi a, paske nan nò gen plis pawas, alepòk se te pawas, se pot ko awondisman komin, li pot ko konsa. Li konnen nan nò genyen plis pawas ke nan lwès, li di a, hehehey, m pral bon sou Petyon. Ebyen frè e sè byeneme, nèg yo te tèlman konn sa yo ap fè. Petyon ki pral fon konstitisyon pandan ke l te nan sena, lè l pral prezidan, menm li menm li pa ka dirije non, avèk konstitisyon an. Li pral fèmen palman pran pandan divès lane wi. Adje lavi sa o. Kèt, frè e sè byeneme, sanble dirijan nou yo pa aprann de sa ki te pase. Paske yon pèp ki pa konn istwa l, kondane pou l reviv li. Si w pa konn kote w soti, ou pa fouti konnen ki kote w prale. E sa k fè mwen menm, mwen toujou di nou. M p ap janm bay yon etranje responsab pwoblèm peyi Dayiti. Se Ayisyen m ap bay responsab. E m pral ba w plis detay talè konsa. Ebyen ki sa ki pase, pa bliye, Henri Christophe voye yon reprezantan pou vin wè ki sa Petyon ap regle nan Lwès. Ebyen lè l rive nan Lwès apre asasina Desalin, ou konn sa Petyon fè? Li double nonb de depite ki genyen yo. Sa vle di, pa pawas se kòm si l vin mete 2 depite. Apre konplo sa ki fin fèt nan Lwès, premye eleksyon peyi a wi, e konplo k fèt ladan. Ala traka pou lave kay tè. Magouy. Sòlda sa pral kouri, pran cheval li, fè divès jou nan wout pou l ateri nan Nò. Lè l rive nan Nò, l di, a, mon wa, bagay la di. Petyon fon kou sou w la, li ogmante nonb de depite yo pou ke ou pa prezidan. Ebyen, rapidman, Christophe pral mobilize lame, e jan Desalin te monte lame, nan Lwès gen 5000 òm. E se nan Lwès yo touye l wi. Tandiske nan Nò te gen 18000 òm. Tande byen wi frè e sè. Kisa ki pral pase? Pandan 7 jou, Christophe debake nan Lwès. Petyon vole bay la Repiblik. Vole l vole bay la Repiblik, pa bliye, nan Gran Sid gon sèl antre, gon sèl soti. Ebyen, Henri Christophe fè 7 jou nan Lwès. Petyon pa janm pase l ret deyò. Apre 7 jou, yo ap epuize, li ranmase lame l, li ranmase tout ekip li, li di, m ap antre nan Nò. Imedyatman l rive Machan Desalin, li trase limit li. Ebyen mwen menm teritwa sa a, se mwen menm ki kontwole l. Ebyen ki sa ki pral pase frè e sè byeneme, nan menm moman an, Lafrans pral voye 2 chaje dafè pou mande, pa bliye peyi a divize an 2, li voye youn nan lwès kote Petyon, li voye youn nan nò kote wa Kristòf. Lè l rive, li di ebyen, men ki sa chèf peyi m nan di, fò nou dedomaje l paske, wi nou pran endepandans, ki sa k pase, ebyen, te chaje kolon ki t ap travay, tout bagay yo rete pa bò isit pou dedomaje l. Aprè franse a fin eksplike Christophe tout sa l gen pou l di, li di m pral ba w yon leson. Li te gen moun ki te vin ansanm avè l siman. Ebyen, Christophe, sa l fè? Li koupe tèt la. Nèg ki t ansanm avèk anvwaye espesyal la, li remèt li ti pote l ale. Di Lafrans konsa, se batay nou te batay pou ke nou pran endepandans. Si l bezwen retounen vin pran bout tè sa a, si l bezwen nou peye l, ke l retounen vin batay ankò. E sou sann nan, m ap batay ansanm ak yo. Frè e sè byeneme, tande byen. M pa ka fin redi m batay, m pran endepandans epi w ap vin di peye m. E ou menm, ki kantite lajan w ap peye m? Pou valè nan nou k mouri nan move kondisyon. W al chèche nou nan peyi nou. E fò m di nou frè e sè byeneme, se pa tout Afriken ki te debake pa bò isit, ki te nan lesklavaj, ki te nan prizon, non. Gon seri de moun se pitit wa yo te ye. Se pitit rèn. E se pa pou rezon ou wè kapital peyi a rele Pòtoprens. E fò m di w, moun ki batay pou lendepandans, yo pa t ne esklav. Si yo te ne esklav, yo t ap rete nan lesklavaj. Men yo pa t ne esklav. Lakay yo, kote yo soti, nan peyi yo soti a, yo te lib. Moun ki fèt lib, l ap batay, l ap retounen batay pou l jwenn endepandans li paske li pa fèt nan sistèm esklavajis la. Ebyen frè e sè byeneme, yon emisè debake nan lwès. Li pale a Petyon, Petyon di pa gen pwoblèm, m ap peye nou. Aprè Petyon fin mouri, Bwaye pral monte, ebyen Bwaye li menm pral kraze tout ti kès leta pou l peye Lafrans son kesyon dèt de lendepandans, m pa konn si l te prete nou pou n te fè endepandans. Non, si m fin pran endepandans nan kondisyon konsa, donk m ap batay, m ap mete lame m kanpe. Apre sa nou fin fè Napoléon pase, si Lafrans gen grenn se pou l retounen pa bò isit, pou l vin rebatay ankò. Men se pa mwen menm k ap vide tout ti kès leta pou m lonje ba ou sou pretèks m ap peye dèt endepandans. Ki bò? Ebyen fò m di ou, toujou selon atik New York Times mete deyò, aprè Lafrans fin dechèpiye nou, Etazini pral vini kalifye tèt li kòm volontye. Entèvansyon yo a, se pou defann souverènte ayisyèn nan. Ki bò? Ki lè? Yo vòlè sa nou te genyen labank. Ayiti vin trè pwofitab pou Wall Street. An 1932, nan rapò Komisyon Finans yo nan Sena a Lèzetazini, Nasyonal City Bank afime se sou dèt Ayiti ke l kontwole e l fè pi gran maj pandan ane 1920 yo. Aprè divès lane, divès fonksyonè ameriken ki t ap kòmande finansman peyi a depanse lajan nan pwòp enterè pèsonèl yo olye yo depanse lajan an nan sante piblik, fè wout, mete bon jan enfrastrikti. Donk, raple nou nan moman an, peyi a te genyen divès milyon abitan. E selon deklarasyon yon avoka ayisyen ki rele Georges Léger, an 1932, li te deklare, nou sou dominasyon total Lèzetazini. Devan Sena a, li te ekspoze rankè li akoz se pa Ayisyen k ap kontwole finans ak politik peyi yo. Donk, tout sa k ap fèt yo, se pou satisfè bankye nouyòkè yo. Okòmansman, fò m di nou, gouvèneman Lèzetazini pa t rekonèt endepandans peyi Dayiti. E sa pa t enterese yo tou pou yo te chèche konnen sou dosye endepandans Ayiti. Yo te refize rekonèt li totalman. Malgre nan ane anvan yo, Ayisyen yo te batay bò kote yo pou yo te kapab pran lendepandans. Etazini pran 60 lane pou l rekonèt endepandans peyi Dayiti. Donk, Ayiti pral ede anpil peyi nan Amerik di Sid revòlte kont mèt yo. Nan debi ventyèm syèk, akoz de anpwent jewografik yo nan emisè a, Ameriken yo wè se yon enperatif pou yo sezi chans la, non sèlman pou frennen enfliyans Ewop nan rejyon an, men spesyalman Almay. Men yo di yo p ap twò sakaje Lafrans. Paske Lafrans gen ti lajan pa bò isit pou l ranmase toujou. Selon divès istoryen, Ameriken yo te fè lopital, yo fè 1.200 kilomèt wout ak divès lòt bagay ankò nan peyi a. Men, Ameriken yo tou te mare Ayisyen yo ak kòd, fòse yo travay maten midi swa. E sa ki panse yo ka sove, yo ka pete kouri. Ki sa yo fè ansanm ak yo? Yo tire yo. Ameriken ki te anvayi peyi a, se youn nan kòz pwofon ki lakòz jounen jodi a, Ayisyen ap leve kite peyi a pou yo al chèche lavi deyò. Lè ekspè Nasyon Zini resi parèt sou lil la, lè sa a se te nan fen ane 1940, ebyen, aprè yo fin kontwole finans peyi a, yo jwenn yon nasyon pòv, nan divès ri pa gen kouran, pa gen dlo, wout pa fèt, sou 6 gen yon timoun k ale lekòl. Gade non, yo detripe nou. Ebyen medam, matmwazèl e mesye fò m di w, plis pase yon syèk aprè debakman sòlda ameriken ann Ayiti, lonb Lèzetazini toujou kouvri peyi a, sitou nan sa ki konsène politik. Etazini ki soutni divès prezidan, ebyen, an jiyè 1915, yon foul ayisyen an kòlè ap trennen kadav yon prezidan nan lari. Prezidan sa a yo te soti ansanm avè l nan konsila Lafrans. Ebyen, menm jou sa a, Ameriken anvayi peyi a. Twoup la sezi biwo prezidansyèl, biwo dwàn yo, yo pran an chaj enpo ak echanj eksteryè. Etazini ki eksplike evazyon sa se te pou anpeche Lafrans pran kontwòl peyi Dayiti, spesyalman Almay. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, nan dezyèm atik New York Times mete deyò, li fè konnen se Lafrans ki te planifye koudeta kont prezidan Jean Bertrand Aristide, paske li te soulve kesyon dèt de lendepandans la. Men gon bagay pou n konprann, e fò m di nou sa, mwen pa gen okenn lòt nasyon m ap bay responsab ke dirijan peyi Dayiti. Aristide, malgre tout konesans li genyen, pale 70 lang etc., li kite yo pran l nan pèlen, transfòme tèt li an gang. E nou tout konn sa. Koudeta sa ki fèt kont Aristide, èske se lame franse, èske se yon ekip franse ki debake sou sòl la vin bay Aristide koudeta? Non. Se Ayisyen ankò ki konplote. E fò m di nou, nou kapab wè, a chak koudeta ki fèt nan peyi a, moun ki fè l la toujou ap chèche yon ekskiz, toujou ap chèche yon blan pou l di se pa mwen menm, se blan pou l bay yon moun responsab. Atò, malgre tout sa ki fin pase nan peyi a, nou pa janm pran konsyans. Moun ki di yo ap vin ede nou, moun ki di yo ap pote èd ba nou maten midi swa, gade non, se vòlè yo vin vòlè afè nou. Malgre sa, nou pa ranmase skanp figi nou pou n di non, sa pa kapab kontinye konsa. E fò m di nou, si zansèt nou yo te reflechi menm jan ak nou, ebyen jiska prezan, kout frèt te kapab nan kò nou toujou. Zansèt yo te aksepte fè yon sakrifis. Sakrifis sa a ki se ki sa? Ban m batay pou m lib. Mwen menm m p ap jwi de lendepandans lan, men ti sa k ap vini yo, yo a jwi. Men nou menm, ki sa n ap kite pou pi piti yo? Desalin mouri a 48 lane. Jounen jodi a, nèg la te mèt gen 85 an, l ap pipi, l ap poupou sou li. Li di non m p ap kite leta, m p ap bay yon ti jèn, se mwen k pou rete. Toutotan ebyen 3 priz te pa tonbe sou lestonmak mwen, m p ap kite pòs sa a. Men, si zansèt yo te di, ebyen, lè m fin pran endepandans, fò m jwi de libète m, nou pa t ap la non, nou pa t ap endepandan non an 1804. Nou pa t ap endepandan. Pa t ap gen batay de Vètyè ki t ap fèt. A ki laj Desalin mouri? A 48 lane yo asasinen l. Si zansèt yo t ap tann son moun ki pou vin retire yo nan sa yo ye la a, lè konsa kout frèt te kapab nan kò nou toujou. Si yo t ap tann èd nan men yon lòt peyi, si yo t ap tann èd nan men Kolonbi, yo t ap tann èd nan men Venezyela, yo t ap tann èd nan men Lèzetazini kòm premye peyi ki endepandan nan Amerik la, nou t ap nan lesklavaj toujou. E gade yo pran 60 lane pou yo rekonèt endepandans ou. E jou yo rekonèt li a, se pa respè non yo vin ba ou, men okontrè se piye yo vin piye sa w genyen. Kiyès ki lakòz yo vin piye? Se nou menm. Paske imajine w 4 prezidan nan 2 zan, nou asasinen prezidan, n ap trennen kadav li nan lari. Se sòt ki bay enbesil pa pran. Kote ou menm, ou bay baryè lib yo tou kouri antre, e antre yo antre, sa w tande a, yo pral vòlè, yo ap dechèpiye w. Se ou menm ki ouvè pòt bay antre, poukisa lakay yo pa janm gen, pa janm gen jan de evènman sa yo? Si zansèt yo te kwè zòt t ap vin retire yo nan won, nou pa t ap lib. E sa nou pa genyen lakay nou. Jounen jodi a, nou jalou. Si prezidan sa monte pou l fè yon bagay, non, nou p ap kite l fè l paske si l fè l la jwenn glwa, se mwen k pou fè l. Si Desalin te panse konsa, ou panse chak premye janvye nou t ap fete endepandans? Non, nou pa t ap fete. Nou pa t ap fete. Si Desalin pa t chwazi sakrifye l, li di fòk nou soti nan lesklavaj pou ti sa k ap vini yo, yo kapab lib. Men nou menm, ki sa nou fè? Menm moun ki t ap toupizi nou, e menm moun sa yo, gade non n ap onore tout lasent jounen. N ap pase bè sou yo. Se moun sa yo, n ap achte figi yo tout lasent jounen. Jounen jodi a, privilèj nou genyen, zansèt yo pa t genyen. Non. E nan lòt peyi yo nou kapab wè chak jou, yo pa sispann kreye ewo. Men nou menm sa nou kreye. Sa nou fè. Ki sa nou fè ak tan nou? 200 zan aprè lendepandans, ki sa nou fè? Non esplike m. Kòman ou te ka konprann, frè e sè byeneme, dosye relijyon sa, se pa ti koze piti non. Kretyen an grangou, olye l al chèche travay pou l fè, l al priye Bondye. Se sèl sa wi, se sèl sa wi, nou aplike 100 pou 100, n ap priye. Mwen kapab aksepte yo bwote afè nou, se nou menm ki lakòz yo dechèpiye nou, men tè yo la, solèy la la, rivyè yo la, poukisa nou pa kapab travay? Yon nèg ka toujou konplote bay yon prezidan koudeta, pa gen pwoblèm. Men, lè w fin bay prezidan koudeta, fò w pran responsabilite w. Se ak menm lajan peyi a pou nou fè eleksyon. Kòman w te ka konprann pou son peyi ki endepandan epi son lòt nasyon a chak fwa eleksyon k ap pral fèt k ap lonje lajan ba nou pou n fè eleksyon? Men kote, kote nen nou nou menm? Malgre nou gon papye endepandans men nou toujou depann de yo. Se nou menm ki lakòz. Wi yo bay Aristide koudeta, men eske se prezidan franse a lepòk ki te desann, ki vin di Aristide bay peyi a, pwòp peyi l ankò? Non, se nou menm ankò ki san konprann, ki tèt anba. Ki sa k pase? Nou soulve, nou kite blan an, gade non, manigans, fè nou tounen maryonèt. Epi sa w tande a, n ap kouri, n ap kouri dèyè prezidan. Lè n fin kouri dèyè prezidan, ki sa k pase ankò? Pratik sa ap fèt depi 86 pou jiska jounen jodi a. Eksplike m ki pwogrè ki fèt. Dèfwa frè e sè byeneme, m konn santi se menm nou menm nan k al chèche blan an ki di l, ebyen vini non, vin nou bay prezidan koudeta, ebyen men ki kantite n ap ba ou lè n fin bay prezidan koudeta. Ann pran pa egzanp dènyeman la, ou gen yon nèg tankou André Michel ki fè yon deklarasyon kote l di, e nou 5 a 0 sou phtk. Tande byen wi. Ou 5 a 0 sou phtk. Ou nan pouvwa ou. Ou revoke. Pa gen pwoblèm. Men, frè e sè byeneme, kòman fè apre, lè bagay yo vin anpire, lè sitiyasyon an vin pi konplike, ou vin bay yon konferans pou laprès pou di, ebyen, se phtk wi ki responsab, tandiske ou di ou te 5 a 0. 5 a 0 ki bon, men ou wè la responsabilite? Sa vle di tout sa ki fin pase nan peyi a, jan yo dechèpiye nou akoz de neglijans nou, akoz nou jalou, nou pa janm pran konsyans pou di kèt mesye, si se menm vye pratik sa yo n ap kontinye ansanm ak yo, peyi ap vin pi mal wi. Bagay yo ap vin pi konplike nan men nou wi. Poukisa se nou menm ki te fin vote yon prezidan, kou l pran desizyon, ebyen kisa ki pral pase, menm nou menm nou kanpe kont nou di en en nou pap kite l fè sa, paske si l fè l, la jwenn glwa. Si l fè l, l ap popilè, fòk nou elimine l. Pwòp frè nou ankò. Medam, matmwazèl e mesye, tande byen. An 1915, apre nou t ap trennen kadav pwòp prezidan nou nan lari, lè sa a, Libanè yo pot ko debake non, Siryen yo pot ko debake non, jounen jodi a, se yo menm ki gen monopòl peyi a nan de pla men yo. Se yo menm k ap jere ekonomi peyi a. Lè Ameriken fin pase, gade non, li lave lè a. Li klin peyi a pou nou. Lè sa yo pot ko debake nou, malgre sa nou pa pran leson. Malgre sa nou pa pran konsyans. Nou refize pran responsabilite nou. Jounen jodi a ou rive nan kafou. Menm peyizan an pa deside travay latè. Li plis kwè nan achte yon moto, vin fè kout gidon pou bandi nan Pòtoprens. Mezanmi, pèp ayisyen, pèp ayisyen, mes chers dirigeants. Nou kòmanse twò bèl pou se nan eta sa nou vin tonbe. Fè koudeta maten, midi, swa, a kèl fen? Destabilize peyi maten, midi, swa, a kèl fen? Kreye gang, ensekirite tout kote, a kèl fen? Omwen si nou te bay koudeta, nou konnen nou te gen plan, rapidman nou fè eleksyon, nou te gon ekip ki byen prepare, nou fon eleksyon, se nou menm ki responsab, se avèk pwòp lajan peyi a, nou fè eleksyon ankò. Epi lè sa, omwen yo te kapab gen ti kal respè pou nou. Men nou fin kraze n brize, lè n fin kraze a nou pa gen okenn plan, nou kanpe a de randan nou, kòt grenn n ap balanse de po dèyè nou toutouni, n ap di Leblan silvouplè ede nou. Epi se menm moun sa yo k ap pote èd ba ou, èd o devlopman, èd devlopman, èd devlopman, maten midi swa, tanzantan ou tande konbyen milyon dekese, konbyen milya soti la, òganizasyon ap mache tout lasent jounen nan peyi a, bagay yo vin pi mal. Non alafen, mes chers dirigeants, pale avè m, èske se chen ki te ba nou tete? Paske omwen, fò n ta gen ti kal konsyans, fò n ta gen ti kal onètete lakay nou. Apre nou fin asasinen yon prezidan, jan nou te fè katran mobilizasyon manch long, san kanpe, bloke lekòl, moun ap mouri. Tout tan prezidan an pa ale nou pap sispann. Men omwen jounen jodi a m panse te gon bagay nou te prepare ki te ka fèt, bagay yo vin pi mal toujou. Se ti èd n ap tann, se lòd n ap tann. Men kote nen nou antanke Ayisyen? Tout sa k ap fèt la, se Ayisyen ki toujou konplote kont Ayisyen. E yo chèche yon blan yo di w, ebyen se blan k responsab. Depi yon koudeta fèt, malgre se yo wè se yo menm k ap vòlè nan peyi a, se yo menm ki nan ministè, se yo menm ki nan sena, depite, se yo menm ki prezidan, se yo menm ki majistra, yo toujou fè ou konnen se blan wi, se pa mwen menm, tandiske se yo menm k ap dechèpiye peyi a ankò. Men, Un peu de sens de l'humour. Lè n ap di m s on lòt nasyon ki responsab mizè nou, tandiske m pa wè se yo menm ki nan pòs yo. Si se tchoul yo mete w fè, si se esklav ou ye, kanpe di nasyon w s on esklav, ou pa otorite vre, lè konsa n a konn ki kote nou gad, kiyès pou n kwè. Touye, asasine, destabilize, kreye ensekirite, a kèl fen? Se nou menm ki fè yo. Se nou ki fè yo. Si yon lòt nasyon ka rantre sou teritwa, vin fè sa l vle, se nou menm ki lakòz. Paske si ou pa t bay baryè lib, yo pa ta ka rantre. Se sòt ki bay enbesil pa pran. Kòman fè lakay yo nou pa ka al fè sa? Adje lavi sa o. Frèzesè, sonje m di nou ankò, si Desalin, fason dirijan ayisyen ap reflechi jounen jodi a, Desalin te reflechi konsa, Tousen te reflechi konsa, Anri Kristòf te reflechi konsa, nou te ka pran endepandans wi, men se pa an 1804. Non. Se pa an 1804. Tout ou tande yon peyi zanmi w li zanmi w, se pou l wè ki sa w genyen lakay ou. Zanmitay li gen ansanm avè w la, se pou l wè ki sa l ap jwenn nan men w. Men si l pa ka jwenn anyen nan men w, a kwa bon pou l ret zanmi w la? Men ou menm, dat w ap di se bon zanmi w, se bon zanmi w, ki sa ou benefisye nan men yo? Èske se ou menm ki pa mete w a la wotè pou jwenn sa w ta sipoze jwenn? E se pa sèlman an Ayiti non. Gade nan divès peyi nan kontinan Afrik la. Nou toujou ap batay pou manje, batay pou manje. Tandiske, selon deklarasyon prezidan Ris la, Lafrik ka bay tout Ewop manje. Ki sa k fè nou pa ka eksplwate sa ki sou sòl nou yo? Non, eksplike m. Jounen jodi a, lè n ap di m Ayiti gen lò, li gen gaz agoch adwat, men ann sispann di yo, ann wè kòman nou te kapab eksplwate yo pou n devlope peyi a pito. Lè n chita la n ap di m, yo ap vòlè, yo ap vòlè, yo ap vòlè, tandiske mwen menm m pa wè sa yo ap vòlè a. Konesans yo gen ki fè yo ap vòlè. Poukisa nou pa aprann tou pou ke resous natirèl pou nou itilize yo pou ke nou kapab devlope peyi a, fè peyi a bèl. Chita la, pale met la, epi tann èd. S on plezi lè w wè direktè BM pa t kanpe pou l di w mèsi Taiwan pou ti diri a, nou pwomèt n ap manje l ak apeti. Lajan peyi a kisa nou fè avè l? Kisa nou fè avè l? Lajan taks yo kisa nou fè avè l? Lopital se toujou èd. Edikasyon se toujou èd. Manje pou nou manje se toujou èd. Men a la fen, lajan peyi a kisa dirijan yo fè ansanm ak li? A la traka papa, se bagay ki di wi frèzesè lè w annafè avèk moun ki pa serye, dirijan malonèt, ki refize pran responsabilite yo. Se sa k fè, wè lakay pa m, fò m di nou klè, se youn nan bagay granmoun mwen toujou ap di m. E m toujou di l la tou. Sispann ansanm avèk ekskiz. Pran responsabilite w. Ou te gon bagay pou fè, sispann di m s on lòt ki lakòz ou pa fè l. Sispann lage chay la sou do on lòt. Si Desalin, si zansèt yo te di, ebyen, se Lafrans wi ki kenbe nou nan lesklavaj toujou. Yo pa t batay. Di m jounen jodi a ki kote nou t ap ye, ki istwa nou t ap genyen. Ki istwa nou t ap genyen? Henri Christophe ki se wa batisè, si l te rete ap tann èd pou l te konstwi sitadèl, non, di m ki kote nou t ap ye? Si l te rete ap tann èd lòt peyi, di m ki sa nou t ap fè? Atò pou gade nan tan pase yo, nan lane 1800, pou wè mèvèy Christophe fè dan le nò, epi jounen jodi a nou menm, menm 4 grenn blòk nou pa ka kole byen. Ala traka pou lave kay tè wi mesye. Peyi ki pa gen tè, peyi ki se gaz sèlman yo gen lakay yo, ann pran pa egzanp, ebyen Arab ini. Gade Dubai mezanmi. Se tè wi yo achte. Bato tè yo achte, gen seri de ti pye bwa ou wè k plante. Men nou menm, nou gen tè ki ka fè manje. Nou gen tout resous natirèl yo. Kisa nou fè avè yo? Kòman nou itilize yo? Nou plis kwè nan tann. Nan tann n ap tounen pwa tann, kale zonyon n tann sòs, n ap, kale zonyon n tann sòs, n ap jwenn peyi k ap vin retire n nan sa n ye la, si n pa pran responsabilite nou. Medam, matmwazèl e mesye, bagay yo pa fin twò bon non nan men Joseph Michel Martelly. Adje lavi sa o. Yo bloke Martelly. Dyaspora fè Martelly kriye tankou ti bebe. Adje lavi sa o. Martelly ki toujou ap di w yo pa ka bare m. O o, bandi legal ki rive, ki bò, ki lè, ki kote? Miami wi, nan Little Haiti wi. Ebyen, Martelly oblije ranmase pakèt li, l al jwe nan Hollywood. E jwe l al jwe nan Hollywood la, lè w gade nan afich la, ou pa wè yo mete kantite kòb non, sa vle di gratis ou mèt ale. Donk, Martelly pèsekite nan moman. Kòm etan done l ap fè wont sèvi kòlè, olye pou l pa jwe ditou, ebyen rapidman gon pwomotè ki kontakte li, ki di l vini pa bò isit vin jwe. Ala traka papa. Donk, defwa gen moun ki di konsa yo se fanatik Sweet Micky, yo pa fanatik ansyen prezidan Martelly. Eske gon dife, eske Martelly li menm fè diferans ant ansyen prezidan avèk chantè? No! Donk, si ke deyò pa vle wè w, atò menm moun sa a ki fin twalèt nan peyi Dayiti, ki pa menm siye dèyè l, ou menm akoz lavi chè, lamizè ki nan peyi a, w oblije pete kouri kite l, w ale nan lòt peyi. W al travay di, travay ou te kapab fè lakay ou. Dènyeman an, mwen te di konsa, polisye yo plis kwè nan tann yon fanm nan dyaspora k ap vin marye avè yo pou al lave chodyè. Anpil moun te estomake, anpil moun te fache. Ebyen se yon verite fò m di w, ki sa k pase ki fè w pa t ka lave chodyè a lakay ou? Ki sa k pase ki fè w pa t ka lave chodyè a lakay ou? Poukisa se kay moun w al lave chodyè? Se nan sans sa m di l. Ki sa k fè w pa ka lave chodyè a lakay ou? E si w te lave chodyè a lakay ou, ou t ap pi fyè. Paske lè w fin lave l, ou konnen ou antre lakay ou. Nan demen maten ou te ka, lajan ou pran an, ou te ka di, ebyen, bon m al an pwovens mwen gen tè m gen agoch m gen adwat. Men, nan peyi blan anvan pou w travay pou w achte yon ti kay, bagay la pa fasil. Menm nèg ki soti pa bò isit ki poupou, ki pa menm siye dèyè l, ou menm ki kouri kite peyi a k al chèche lavi miyò, se kote w ye, kote ki bèl, kote ki pwòp la, Ebyen li kite pa bò isit ak tout fatra a, li pa menm voye tè sou li, dèyè l pa siye, epi l debake kote w ye a tou, pou l vin fè menm vye betiz la. Kounye a la se kote k pwòp la, se la l bezwen vin pran plezi ansanm ak ou. Tandiske lakay pa bon, se pou l desann lakay, yon nèg gade non k ap prepare l pou l vin reprezidan peyi Dayiti ankò, you understand? Epi kounye a la se lòt bò pou w bezwen fete fèt drapo. Pou Ayisyen konprann sans drapo a, se Ozetazini pou yo ale. Non, vini lakay pou n chita ansanm, pou nou reflechi, pou nou fete, pou nou danse. Vini lakay, gade non, kote w te poupou a, vin ranmase l, lajan Petwo Karibe a, ban nou eksplikasyon. Jovenel Moïse ki asasine ou se parenn, ban nou eksplikasyon. Paske Dimitri Herard ki se grenn vant ou, enplike nan asasina prezidan, ou pa ka di m ou pa t okouran, ebyen, lè sa m panse n ap plis, lespri nou ap plis anpè, m p ap doute de ou, epi n ap chita ansanm, gade non, pou n reflechi sou drapo a. Men lè n ap kouri kite pa bò isit epi w ale lòt bò aprè betiz ou vin fè pa bò isit, epi nou pral fete lòt bò, nou pral konprann sans. Ala traka pou lave kay tè. Epi, non, dyaspora a, fon kou sou ti konpè. Donk, medam, matmwazèl e mesye, avan menm nou ranmase pakèt, bon m rakonte ou ti istwa sa. Yon jou konpè chen leve, li di, kèt, fò m al kot Bondye. Gen twòp moun k ap mouri sou latè, fò m al kot papa Bondye. Fò m al kot papa Bondye paske twòp moun mouri pou m wè kòman m te kapab di l pou moun pa mouri ankò. Pou l kanpe lanmò pou moun pa mouri. Men chen ansanm avèk chat ki t ap viv nan menm lakou, li di kèt fò m ta wè konpè chat pou m pale ansanm avè l de pwojè a. Epi l rele chat, li di chat konsa, monchè, m gon plan wi, m pral kot papa Bondye. Li di, kisa w pral fè? Li di, wi, m pral kot papa Bondye paske Lèzòm mouri twòp, m pral wè kòman m te kapab pale ansanm ak li, pou m mande l favè li, pou l pa kite moun mouri ankò. Chat di, e vre? Li di, enben oke, pa gen pwoblèm. Li di, kilè w konte ale la? Li di, a, m pral dòmi bonè. 5 è, m ap pran wout la pou m kapab rive, pou m bay mesaj la epi pou m retounen. Lè chen fin rakonte chat, Sa l pral fè kot papa Bondye, byen sur. Chat li menm, pandan jounen an l di e vre, ou pral kot papa Bondye, pou di l konsa, pou l pa touye moun, tandiske mwen menm tout jounen yo ap bat mwen pou vyann, yo anpeche m manje, yo anpeche m viv. Oh, oh, ki koze sa? Ebyen, ki sa k pral pase? Chat pral mache chache zo tout anba raje a. Li koupe yo ti bout, ti bout, ti bout, ti bout, li fè lo ansanm ak yo. Epi sou tout wout la, l ap mache, l ap mete yo. Men ki sa l fè? Li di kòm etan done, chen ap leve a 5 è di maten, mwen menm m ap leve depa 3 zè m pran wout la, pou m mete zo tout wout la pou li, m pral kot papa Bondye, yon fason pou m kapab rive anvan l. Ebyen ki sa ki pral pase? Chen leve a 5 è di maten vre, li pran wout la. Chak kote l rive, gade non l pran sant li jwenn zo, wi, mesye, gade yon Bondye, gade gwòs yon Bondye, Bondye panse avè m li mete manje sou wout la pou mwen. Chen ap mache, l ap manje, y ap mache, l ap manje. Epi, chat gentan rive, li di sa l te gen pou l di epi l retounen. Lè chen rive, li 5 è nan laprèmidi, li frape, pòt gentan fèmen. Epi, lè chen frape, l frape, yo reponn, kiyès sa? Li di, se mwen menm chen pitit ou. Li di, sa w vin fè, yo gentan fèmen. Li di, tanpri ouvè pou mwen, se yon mesaj m pote. Li di, kisa k pase? Li di, wi, ouvè pou mwen pou m ka di w. Li di, non, dezole, pòt la gentan fèmen, m p ap ka di w. Epi chen di, a, se kote w m te vini, pou m wè kòman w te kapab bloke lanmò pase twòp moun mouri sou latè. Epi, apa Bondye di konsa, O, o, dezole, m p ap ka fè anyen pou ou non. Paske chat gentan rive la, li di m l ap pase mizè sou latè. Lèzòm ap bat li. M ka touye lèzòm, men pa touye yo anpil. Jodi a youn ka mouri, apre demen yon lòt mouri. Konsa. M gentan akòde li favè mwen. M gentan di, m gentan gen mo ansanm ak li, m p ap ka fè anyen pou ou. Chen santi li imilye. Li di kèt, li nève. Li pran wout la. Li pete kouri. Li di lè m rive se sou fyèl chat m pral pase. Ebyen frè se sè byeneme pou jan chen ap vini. An kòlè. Ak tout kous. Lè chat voye je l nan prent mòn nan. Li wè jan chen ap pete kouri desann. Li di hee bagay la pa bon pou mwen. Li trase. Kouri l kouri al tou vole monte yon pye bwa. Lè chen rive anba pye bwa l ap gade chat anlè a, l nève l ap leve kò l frape atè. Leson de moral pou tire nan istwa sa a jounen jodi a, gen de plan ke ou genyen. Gen de rèv ke ou genyen. Objektif ou. Gen de moun pa chita rakonte yo. Gen de bagay ou pral fè. Sispann mache pale l tout kote. Moun ou pral di sa, li ka jalou de ou menm, li detwi ou. Gen de objektif ou genyen, se leve ou leve, tout moun wè w ap poze aksyon, men ou pa pale ak pèsonn. Si ou kontinye pale, ou pa pale l ak pèsonn. Si ou te pale, plan t ap gaye nan men ou. Ou t ap echwe. Gen de bagay ou pral fè, se leve maten, poze aksyon. Sispann mache, pale. Gen de moun ki nan antouraj ou, ki p ap aksepte wè w ap evolye. Gen de moun ki nan antouraj ou k ap toujou renmen pou rete nan menm sitiyasyon an pou lavi ou pa janm chanje. Donk, lè ke ou gen plan, kontwole bouch ou. Avan ou di yon koze, woule lang ou 7 fwa 77 fwa. Se konsèy pa m pou ou jounen jodi a. Jan m toujou renmen di l, Ayiti diktati se la pèl dè zanti, Ayiti demokrasi se la repiblik dè koken, sèl vòlè k ap rete ki vivra vèra, ki moura kakara. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale m ap kite w nan bra Papa Bondje paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w ba w lavi ak lasante. Bonjou, bonswa tout moun, non pa mwen se Fouco e n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir à la prochaine. Bizou bizou. One love. M ranmase pakèt mwen, kòz abitan pa mize lavil. M prale, men m ap kite w nan bra Papa Bondje, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou bonswa tout moun, n ap kwaze nan w lòt videyo. Au revoir.